Bonjou oubyen bonswa. E sa pral depan de lè ke ou menm ou va gen pou gade videyo sa. Gen yon bagay ki atire atansyon mwen, se ann di ka pitit pastè Job nan Gonayiv. E chè pastè, mwen gen yon konsèy ke m vle pataje avèk ou. Gen bagay lè yo pase, il est mieux que ou fè silans olye ke w ap chèche jistifye oubyen inosante nan sa k rive an. M panse l mye pou fè silans. A chak fwa w pran mikwo, e kòmsi w fè plis tò ke byen an se ki konsène dosye a, nan fason ke ou menm w ap apreyande l. Se Bib la menm ki di, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Istwa sèvant, m pa konn si se yon istwa imajinè, envante, kèlkonk, men si ta gen yon part de vérité nan sa w di an, m rete kwè ke li pa ka fè sifas, paske yon moun ki avwe w vi l t ap mennen avan e ki aksepte Jezikri jounen jodi an, se sa Bib la di l se yon lòt moun, pase l pa ka kondane l. Se de mèm ke ou fè timoun nan ou pa fè santiman l. Se pa paske l pitit pastè ki di ke li pa ka wè bagay yo yon lòt jan, li pa ka wè yo diferan. Se la pou nou konprann. Nou vle ke ou eseye pratike le précepte de la tolérance e antan ke paran, al asime responsabilite w e si w asime l tou, konnen byen ke w pa ka fè santiman pitit ou fè a. Se pa paske l pitit pastè ki di li menm li pa ka oryante l yon lòt fason. Se pa paske l ap tande levanjil li anndan legliz, levanjil gen dwa pa janm travèse l. Fò n teni kont de sa yo. Pa kont, chè pastè, mwen ta swete ke antanke yon pè responsab, tounen anndan fanmiy lan al rezoud pwoblèm nan olye ke ou pran chè a pou ou diskite pwoblèm sa. Se jis yon konsèy. M pa di w pou aksepte sa m di an, men se konsa mwen menm antanke paran responsab, mwen ta swete ke w wè dosye a. Wè l antanke yon pè de famille e konnen byen ou menm ki alatèt legliz la, les membres de legliz yo tout se pitit gason w, se pitit fi w yo ye. Se pa paske yo pa sòti nan ren w ki fè ke pou pa konsidere yo kòm pitit ou. Nou rele yo pitit espirityèl ou. Se konsa nou rele yo anndan legliz lan. Jounen jodi a, ou pa ka pran mikwo pou ap denigre pwòp pitit espirityèl ou. Dam sa ou di ki fè 6 pitit lan, certes c'est vrai, ou denigre l pou di l fè l pou montre ke ou rabese l, pou di ke l fè pitit a 6 papa. Men valè fi ki pa fè pitit ditou, ki pase 20, ki pase 30, ki pase 40 gason nan vi yo. Se pa paske moun nan fè 6 pitit ak 6 papa ki di l se yon move moun. Èske ou konn kòman lavi a t ap chipote l? Èske te gon moun ki kanpe pou li lè l te pran premye a ki te di m ap ba w ankadreman pou w pa al tonbe nan yon dezyèm? Èske gon moun ki t ap veye je sou li? Èske ou konn kòman l t ap viv oparavan? Trè souvan, nou pretann ke moun nan se yon move moun, men dan lansanm, pa gen anyen k di si l fè pitit a plizyè papa, ke l se yon move fanm. Se sa pou nou pou teni kont de yo. Se pou nou chèche konnen ki sitiyasyon k t ap travèse moun nan lè ke sa pwodui. Pa kont, sa se mon opinion, chè pastè, se jis yon konsèy. Mwen pa vin la pou m fè tak o tak avèk ou, men antanke yon moun ke m ap swiv, e sur le plan spirituel, m wè ke ou gon bèl asanble ke w ap dirije. Teni kont de asanble a, teni kont de responsablite w anndan fwaye w. Pa melanje bagay yo, pa pran youn pou lòt. Sa k pou diskite anndan fwaye a, diskite l anndan fwaye a. E sa k pou diskite anndan legliz la, diskite l anndan legliz la. M p ap teni kont de erè ke w fè. Ok, m p ap teni kont de erè ke w fè. Men on sèl bagay ke m ap di w, si se nenpòt lòt fidèl nan asanble a ki te komèt yon tèl ak, se pa konsa w t ap jije l. Sa se opinyon pa m. M pa di pèsonn aksepte avè m, m pa di w pa aksepte. Sa se mon opinion. Pastè, du courage. Konnen byen ke sa yo genyen, lè yo rive nou, an nou eseye reapreyande nou. Paske ou konn legliz la, timoun nan pa legliz la. Ok? Ou gen dwa nan revèy, men timoun nan pa nan revèy. Se sa pou nou konprann. Ok, se pa paske se pitit pastè ki di l fèt tou sove. Fò souvan m tande nou di, depi nou anndan legliz, pitit nou se pitit de la pwomès. Se youn nan pi gwo manti ke nou bay. Ok, sa n'a rien à voir avec enfant de la promesse. Sa se yon lòt videyo ke li ye. Nou p ap pale sou sa. N a pale sou sa nan yon pwochèn videyo. Que Dieu vous bénisse, ou menm videyo sa va rive sou li. Pran san w pou gade li avan ke ou menm ou fè de kòmantè nefas sou sa ke nou di la. Ke Bondye beni nou. Bye bye.